Bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Sa k regle se zanmi pa nou Wilda Grace ki pase nan kay la yon fwa ankò. E m vini pou m pataje, pou m pale ansanm avèk fanatik mwen yo ki yon sèvant sèvitè de Dye. E mwen vin fè yon ti koze ansanm avèk nou aprè midi an mes amours. E m pa fè chanèl la sèlman pou m chante, mwen fè li ke pou m pale de mezon, e sa vle di de fanmi, e sa k ap pase atravè sèvant sèvitè de Dye, ok? Jisteman, e sa ke m vin pataje ansanm avèk ou, ou menm k ap gade m ki gon kè kontan, m ta renmen w gon kè kontan tou chak jou. A chak segond, a chak è, m ta renmen w gen yon kè kontan, yon lajwa nan kè w menm avèk mwen. Ok? E pa dèske m pa gen pwoblèm, pa dèske m pa gen yon bagay k ap trakase m, men m mete l de kote. Ok? M mete l de kote jiske, jisteman pou m ka jwenn pou prezans Bondye ka nan lavi m, pou m ka gen yon kè kontan, m ka gen yon souri sou lèv mwen e m ka toujou rete jèn. Ok? Poukisa ou menm lè pwoblèm yo anvayi w, ou dekouraje, ou fayi, ou pa ka priye, ou pa ka mete jenou atè. Ou menm yon fanmi ap imilye, ou menm yon fanmi ap meprize dèske ou pa gen posiblite, ou pa gen mwayen, ou pa gen mwayen ekonomik, ou pa gen mwayen pou ede yo, yo toujou ap imilye w, yo toujou ap fè chichichichi sou do w. Ou vin konnen, pou kou vin konnen, ou toujou ap pale. Poukisa w ap fè sa? Etanke sèvant sèvitè de Dye, ou pa sipoze fè l konsa. Lè w wè y ap pale w mal, se lè sa yo ba w fòs, yo ba w kouraj pou sipòte tout sa k ap pase. E lè sa tou, yo ba w fòs nan levanjil. Yo ba w fòs. Lè sa se mete jenou atè epi priye, mande Bondye fòs, mande Bondye kouraj, mande Bondye favè. Paske ou pa merite sa. Di Bondye, men m nan men w Senyè, fè sa w vle avè m. Ma fè m mache kote ke w vle pou m mache. Fè m ban m yon direksyon pou m konbat avèk ènmi an. Hein? Gen anpil moun fanmi ap imilye, gen anpil moun zanmi ap imilye, gen anpil moun tou ki pa ka gen zanmi akoz tankou si yo fon ti zanmi yo alèz avèk yon moun, yo toujou ap chouchouchouchouchou sou do yo. Men, lè konsa ou pè pwoblèm. Lè w pè pwoblèm, poukisa w pè pwoblèm? Kris la, l ap ede w nan pwoblèm yo. L ap ede w nan sitiyasyon ke ou ye an. Ok? Ou menm k ap, ki gon fwaye ki pa ka mache byen, ki pa ka mache dwat, ou menm ki gon fwaye k ap bese leve, ou pa bezwen al pote fanmi plent, ou pa bezwen pote yon zanmi plent, ou konprann? Ou pa bezwen pote yon zanmi, yon fanmi, yon manman, yon papa plent. Moun sa yo p ap ka fè anyen nan fwaye a. Moun sa yo pap ka fè anyen, sèlman mete tèt ansanm avèk fanmi nou. Lè m pale de fanmi, mari w, pitit ou, si nou ka pale, nou fè yon ti dyalòg antre nou. Lè nou fè yon ti dyalòg antre nou, epi tou sa pa ka mache, desann jenou atè. Mande Bondye fòs, mande Bondye kouraj, mande Bondye poukisa se fwaye m nan, se konsa fwaye m nan ap mache. Bondye, m mande yon lòt direksyon pou fwaye m, m mande yon lòt nivo pou fwaye m nan mache dwat, pou fwaye m nan byen mache, pou m santi m ap rejwi nan yon fwaye. Men pa pote paran plent. Lè w pote paran plent, se divizyon ke w mete anndan fanmi sa. Lè w pote yon frè, yon sè plent, ou konprann, se lè sa se pwoblèm pou w mete plis anndan fwaye sa. Lè sa, si se mari a ki te gen pwoblèm ansanm avè w, lè sa mari a pral plis gen pwoblèm avè w. Si se madanm nan tou, l ap gen plis pwoblèm avè w. Ou pa wè lè w gen yon fanmi, mari w ba w pwoblèm, li pa vle wè w. Lè l pa vle wè w konsa, ou konn se pa paske, pa met nan tèt ou pou w pa vle wè l tou. Toujou anvi wè l, toujou anvi wè l. Menm si l ap meprize w, l ap imilye w, l ap pale w mal, l ap kritike w, l ap di w tout sa ke ou pa t dwe ye, tout sa ke ou pa ye, se li l ap di w ye. Ou menm ou gen konfyans nan Senyè a, ou gen kwayans nan Bondye, Bondye la, l ap sipòte, Bondye la ap gide w, l ap sipòte w nan tout sa ke w ap fè, l ap toujou kenbe w, l ap toujou ba w fòs. Epi lè sa w ap santi w djanm nan levanjil, w ap santi w djanm, w ap santi w gen yon rekonfò avè w. Paske Kris ansanm avè w. Lè Kris nan bak ou, ou pa pè anyen. Lè Kris nan bak ou, ou pa pè tanpèt. Lè Kris nan bak ou, ou pa pè mepriz. Lè Kris nan bak ou, zanmi m, ou pa pè, ou pa pè, ou pa pè anyen, anyen, anyen k ap rive w. Tout sa k ap rive w va sèvi w yon byen. W asèpte soufrans yo kòmsi yo te dou. W asèpte soufrans yo kòmsi yo te dou. Yo p ap dire lontan. Byento y a sispann. Men pou yo sispann, fòk ou gen Kris nan lavi w. E ou menm tou, fòk ou mache nan, fòk ou mache dwat devan Senyè a. Fòk ou mache nan fason ke l vle w pou mache. Pa joure yon moun, ou menm ki se yon sèvant, sèvitè de Dye. Lè moun nan ap joure w, ou pa bezwen joure l. Kris gentan ba l repons pou ou. Ou menm ki pa ka, ki poko nan travay, ou menm ki poko gen yon aktivite w ap regle. Lage sa nan men Senyè a. Pa met ti figi w, pa fè ti figi w fennen. Pa fè ti figi w fennen, pa pou moun ap vin konprann ou, gentan konprann ou se yon moun mizè, yon moun mizerab. Non. Mete yon souri sou lèv ou. Mete yon kè kontan. Lè sa a, w ava wè grandè Senyè a. Paske Senyè a li menm li renmen nou. Li pa vle pou wè pitit li ap soufri. Men se nou menm ki koz n ap soufri. Se pwòp peche pa nou fè nou ap soufri nan eta ke n ap soufri, nan eta ke nou ye, nan eta ke y ap aji avèk nou. Se menm nou menm avèk pwòp tèt pa nou ki koz sa. Men lè sa a, pran kouraj zanmi m. Ou menm ki nan yon fanmi ki pa gen pitit, fanmi gason ap meprize w, fanmi gason ap imilye w, fanmi gason ap rele w milèt, fanmi gason di w konsa w pa ka fè pitit, w ap manje pou gra, nèg la ap fè w manje, nèg la ap ba w manje se pou gra sèlman. Pa dekouraje, met jenou atè, priye Senyè a, Senyè a ap ba w pitit. Ou pa bezwen al lakay gangan, ou pa bezwen al lakay, ou pa bezwen al nan pye sen pou w gen pitit. Se Kris ki bay pitit. Kris ki bay, Kris ki beni, beni, beni matris nou menm fanm. Se Kris ki bay pitit, pa gen yon lòt moun ki bay pitit. Ou menm fanmi pa vle wè dèske ou bay pitit. Mete sa nan men Senyè a, lage l nan men Papa a ki gen tout pouvwa a. Lè sa n a va wè grandè l, lè sa n a va wè kijan l bon, kijan l mèvèye, kijan l gen pouvwa, kijan li, ayayay, Senyè a gran, li mèvèye, li renmen nou anpil, Kris renmen nou, Kris renmen nou. Gen yon chante ki di konsa, li, lapli, lapli se dlo, lapli wouze flè yo. Se menm jan Kris li menm, li se dlo pou wouze nanm nou, li menm ki la pou l wouze kè nou. Lè nou atriste, lè nou gen yon konba, nou nan yon konba, pa bliye. Ou menm ki yon sèvant sèvitè de Dye, se lè sa, se lè sa ou gon konba nan men w, ou gon gwo konba w ap lite lanwit kòm lajounen avèk ènmi an. Ok, avèk ènmi an, w ap konba, ou gon konba w ap lite, w ap lite, w ap lite. Men bat pou pote viktwa ni nan je klè, ni nan dòmi. Jiskaske pou ou rive wè wayòm syèl la. Si w kite ènmi an pran pye sou ou, zanmi m, ou p ap wè grandè Bondye. Ok, ou p ap wè grandè Bondye. Se jis se ti pawòl sa yo m te pote pou nou aprèmidi an, paske nou menm, se fanatik mwen, mwen renmen nou anpil, nou menm ki yon sèvant, sèvitè de Dye. M kwè e pa tout moun k ap asepte sa ke m ap di a, men m kwè gen enpe k ap asepte. Ou menm ki poko gen Kris nan bak ou, m ta renmen pou w gen Kris nan bak ou. Asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, ou va wè w rete trè jèn, ou va wè w rete trè bèl. Menm si w te lèd, avèk Kris ou pa lèd. Menm si w te chèch, avèk Kris ou pa chèch. Menm si w te gwo, avèk Kris, Kris di konsa, ou menm ki leve tèt ou, li gen pou l bese l. Ou menm ki bese l, li va leve tèt ou. Li va leve l. Ou menm, yo bese w nan fanmi la. Lè yo bese w nan fanmi la, epi se, epoutan se ou menm ki pi wo nan fanmi la. Akoz ou gen Kris nan bak ou. Mèsi fanatik mwen yo. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl mwen an. Ou menm ki poko kite yon ti jèm. Ou menm ki poko kite yon kòmantè pou mwen. Pase kite yon ti kòmantè. Jèm videyo m yo. Epi abòne avèk mwen. Epi nou p ap egrèt avèk chanèl Wilta Grace Fidèle. Mèsi anpil fanatik mwen yo. Mèsi anpil. Nou menm ki gen Kris deja, e nou menm ki poko gen Kris, chèche mete l nan bak nou. Mèsi. Ciao! Bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Sa k vle se zanmi pa nou Wilda Grace ki pase nan kay la yon fwa ankò. E m vini pou m pataje, pou m pale ansanm avèk fanatik mwen yo ki yon sèvant sèvitè de Dye. E mwen vin fè yon ti koze ansanm avèk nou aprè midi an, mes amours. E m pa fè chanèl la sèlman pou m chante, mwen fè li ke pou m pale de mezon, e sa vle di de fanmi, de sa k ap pase atravè sèvant sèvitè de Dye, ok? Jisteman, e sa ke m vin pataje ansanm avèk ou, ou menm k ap gade m ki gon kè kontan, m ta renmen w gon kè kontan tou chak jou. A chak segond, a chak è, m ta renmen w gen yon kè kontan, yon lajwa nan kè w menm jan avèk mwen. Ok? E pa dèske m pa gen pwoblèm, pa dèske m pa gen yon bagay k ap trakase m, men m mete l de kote. Ok? M mete l de kote jiske, jisteman pou m ka jwenn pou prezans Bondye ka nan lavi m, pou m ka gen yon kè kontan, m ka gen yon souri sou lèv mwen, e m ka toujou rete jèn. Ok? Poukisa ou menm lè pwoblèm yo anvayi w, ou dekouraje, ou fayi, ou pa ka priye, ou pa ka mete jenou atè. Ou menm yon fanmi ap imilye, ou menm yon fanmi ap meprize dèske ou pa gen posiblite, ou pa gen mwayen, ou pa gen mwayen ekonomik, ou pa gen mwayen pou ede yo, yo toujou ap imilye w, yo toujou ap fè chichichichi sou do w. Ou vin konnen, pou kou vin konnen, ou toujou ap pale. Poukisa w ap fè sa? Etanke sèvant sèvitè de Dye, ou pa sipoze fè l konsa. Lè w wè y ap pale w mal, se lè sa yo ba w fòs, yo ba w kouraj pou sipòte tout sa k ap pase. E lè sa tou, yo ba w fòs nan. nan levanjil la. Yo ba w fòs. Lè sa se mete jenou atè epi priye, mande Bondye fòs, mande Bondye kouraj, mande. Bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Sa k vle se zanmi pa nou Wilda Grace ki pase nan kay la yon fwa ankò. E m vini pou m pataje, pou m pale ansanm avèk fanatik mwen yo ki yon sèvant sèvitè de Dye. E mwen vin fè yon ti koze ansanm avèk nou aprè midi an mes amours. E m pa fè chanèl la sèlman pou m chante, mwen fè li ke pou m pale de mezon, sa vle di de fanmi, de sa k ap pase atravè sèvant sèvitè de Dye, ok? Jisteman, e sa ke m vin pataje ansanm avèk ou, ou menm k ap gade m ki gon kè kontan, m ta renmen w gon kè kontan tou chak jou. A chak segond, a chak è, m ta renmen w gen yon kè kontan, yon lajwa nan kè w menm jan avèk mwen. Ok? E pa dèske m pa gen pwoblèm, pa dèske m pa gon bagay k ap trakase m, men m mete l de kote. Ok? M mete l de kote jiske, jisteman pou m ka jwenn pou prezans Bondye ka nan lavi m, pou m ka gon kè kontan, m ka gon souri sou lèv mwen, e m ka toujou rete jèn. Ok? Poukisa ou menm lè pwoblèm yo anvayi w, ou dekouraje, ou fayi, ou pa ka priye, ou pa ka mete jenou atè. Ou menm yon fanmi ap imilye, ou menm yon fanmi ap meprize dèske ou pa gen posiblite, ou pa gen mwayen, ou pa gen mwayen ekonomik, ou pa gen mwayen pou ede yo, yo toujou ap imilye w, yo toujou ap fè chouchouchouchou sou do w, ou vin konnen, pou ou vin konnen, ou toujou ap pale. Poukisa w ap fè sa? Etanke sèvant sèvitè de Dye, ou pa sipoze fè l konsa. Lè w wè y ap pale w mal, se lè sa yo ba w fòs, yo ba w kouraj pou sipòte tout sa k ap pase. E lè sa tou, yo ba w fòs nan levanjil la. Yo ba w fòs. Lè sa se mete jenou atè epi priye, mande Bondye fòs, mande Bondye kouraj, mande Bondye favè. Paske ou pa merite sa. Di Bondye, men m nan men w Senyè, fè sa w vle avè mwen. Ma fè m mache kote ke w vle pou m mache. Fè m ban m yon direksyon pou m konbat avèk ènmi an. Hein? Gen anpil moun fanmi ap imilye, gen anpil moun zanmi ap imilye, gen anpil moun tou ki pa ka gen zanmi akoz tankou si yo fon ti zanmi yo alèz avèk yon moun, yo toujou ap chouchouchouchouchou sou do w. Lè konsa ou pè pwoblèm. Lè w pè pwoblèm, poukisa w pè pwoblèm? Kris la, l ap ede w nan pwoblèm yo. L ap ede w nan sitiyasyon ke ou ye an. Ok? Ou menm k ap, ki gon fwaye ki pa ka mache byen, ki pa ka mache dwat, ou menm ki gon fwaye k ap bese leve, ou pa bezwen al pote fanmi plent, ou pa bezwen pote yon zanmi plent, ou konprann? Ou pa bezwen pote yon zanmi, yon fanmi, yon manman, yon papa plent. Moun sa yo p ap ka fè anyen nan fwaye a. Moun sa yo p ap ka fè anyen, sèlman mete tèt ansanm avèk fanmi nou. Lè m pale de fanmi, mari w, pitit ou, si nou ka pale, nou fè yon ti dyalòg antre nou. Lè nou fè yon ti dyalòg antre nou, epi tou sa pa ka mache, desann jenou atè. Mande Bondye fòs, mande Bondye kouraj, mande Bondye poukisa se fwaye m nan, se konsa fwaye m nan ap mache. Bondye, m mande yon lòt direksyon pou fwaye m, m mande yon lòt nivo pou fwaye m nan mache dwat, pou fwaye m nan byen mache, pou m santi m ap rejwi nan yon fwaye. Men pa pote paran plent. Lè w pote paran plent, se divizyon ke w mete anndan fanmi sa. Lè w pote yon frè, yon sè plent, ou konprann, se lè sa se pwoblèm ke w mete plis anndan fwaye sa. Lè sa, si se mari a ki te gen pwoblèm ansanm avè w, lè sa mari a pral plis gen pwoblèm avè w. Si se madanm nan tou, l ap gen plis pwoblèm avè w. Ou pa wè lè w gen yon fanmi, mari w ba w pwoblèm, li pa vle wè w. Lè l pa vle wè w konsa, ou konn se pa paske, pa met nan tèt ou pou w pa vle wè l tou. Toujou vle wè l, toujou anvi wè l. Menm si l ap meprize w, l ap imilye w, l ap pale w mal, l ap kritike w, l ap di w tout sa ke ou pa t dwe ye, tout sa ke ou pa ye, se li l ap di w ye. Ou menm ou gen konfyans nan Senyè a, ou gen kwayans nan Bondye, Bondye la, l ap sipòte, Bondye la ap gide w, l ap sipòte w nan tout sa ke w ap fè, l ap toujou kenbe w, l ap toujou ba w yon fòs. Epi lè sa w ap santi w djanm nan levanjil, w ap santi w djanm, w ap santi w gon rekonfò avè w, paske Kris ansanm avè w. Lè Kris nan bak ou, ou pa pè anyen. Lè Kris nan bak ou, ou pa pè tanpèt. Lè Kris nan bak ou, ou pa pè mepriz. Lè Kris nan bak ou, zanmi m, ou pa pè anyen, anyen, anyen k ap rive w. Tout sa k ap rive w va sèvi w yon byen. W asèpte soufrans yo kòmsi yo te dou. W asèpte soufrans yo kòmsi yo te dou. Yo p ap dire lontan. Byento y a sispann. Men pou yo sispann, fòk ou gen Kris nan lavi w. E ou menm tou, fòk ou mache nan, fòk ou mache dwat devan Senyè a. Fòk ou mache nan fason ke l vle w pou mache. Pa joure yon moun, ou menm ki se yon sèvant, sèvitè de Dye. Lè moun nan ap joure, ou pa bezwen joure l. Kris gentan ba l repons pou ou. Ou menm ki poko nan travay, ou menm ki poko gen yon aktivite w ap regle. Lage sa nan men Senyè a. Pa met ti figi w, pa fè ti figi w fennen. Pa fè ti figi w fennen, pa pou moun ap vin konprann ou, gentan konprann ou se yon moun mizè, yon moun mizerab. Non. Mete yon souri sou lèv ou. Mete yon kè kontan. Lè sa a, w va wè grandè Senyè a. Paske Senyè a li menm li renmen nou. Li pa vle pou wè pitit li ap soufri. Men se nou menm ki koz n ap soufri. Se pwòp peche pa nou fè nou ap soufri nan eta ke n ap soufri, nan eta ke nou ye, nan eta ke y ap aji avèk nou. Se menm nou menm avèk pwòp tèt pa nou ki koz sa. Men lè sa, pran kouraj zanmi m. Ou menm ki nan yon fanmi ki pa gen pitit, fanmi gason ap meprize w, fanmi gason ap imilye w, fanmi gason ap rele w milèt, fanmi gason di w konsa w pa ka fè pitit, w ap manje pou gra, nèg la ap fè w manje, nèg la ap ba w manje se pou gra sèlman. Pa dekouraje, met jenou atè, priye Senyè a, Senyè a ap ba w pitit. Ou pa bezwen al lakay gangan, ou pa bezwen al lakay, ou pa bezwen al nan pye sen pou w gen pitit. Se Kris ki bay pitit, Kris ki bay, Kris ki beni, beni, beni matris nou menm fanm. Se Kris ki bay pitit, pa gen yon lòt moun ki bay pitit. Ou menm fanmi pa vle wè dèske w bay pitit. Mete sa nan men Senyè a, lage l nan men Papa a ki gen tout pouvwa a. Lè sa n a va wè grandè l, lè sa n a va wè kijan l bon, kijan l mèvèye, kijan l gen pouvwa, kijan li, ayayay, Senyè a gran, li mèvèye, li renmen nou anpil, Kris renmen nou, Kris renmen nou. Gen yon chante ki di konsa, li. Lapli, lapli se dlo, lapli wouze flè yo. Se menm jan Kris li menm, li se dlo pou wouze nanm nou. Li menm ki la pou wouze kè nou. Lè nou atriste, lè nou gen yon konba, nou nan yon konba, pa bliye. Ou menm ki yon sèvant sèvitè de Dye, se lè sa, se lè sa ou gon konba nan men ou, ou gon gwo konba w ap lite lanwit kòm lajounen avèk ènmi an. Ok, avèk ènmi an, w ap konba. Ou gon konba, w ap lite, w ap lite, w ap lite. Men bat pou pote viktwa, ni nan je klè, ni nan dòmi. Jiskaske pou w rive wè wayòm syèl la. Si w kite ènmi an pran pye sou ou, zanmi m, ou p ap wè grandè Bondye. Ok, ou p ap wè grandè Bondye. Se jis se ti pawòl sa yo m te pote pou nou aprèmidi an. Paske nou menm, se fanatik mwen, mwen renmen nou anpil. Nou menm ki yon sèvant, sèvitè de Dye. M kwè e pa tout moun k ap asepte sa ke m ap di a, men m kwè gen enpe k ap asepte. Ou menm ki poko gen Kris nan bak ou, m ta renmen pou w gen Kris nan bak ou. Asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, ou va wè w rete trè jèn, ou va wè w rete trè bèl. Menm si w te lèd, avèk Kris ou pa lèd. Menm si w te chèch, avèk Kris ou pa chèch. Menm si w te gwo, avèk Kris, Kris di konsa, ou menm ki leve tèt ou, li gen pou l bese l. Ou menm ki bese l, li va leve tèt ou. Li va leve l. Ou menm, yo bese w nan fanmi la. Lè yo bese w nan fanmi la, epi se, epoutan se ou menm ki pi wo nan fanmi la. Akoz ou gen Kris nan bak ou. Mèsi fanatik mwen yo. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl mwen an. Ou menm ki poko kite yon ti jèm. Ou menm ki poko kite yon kòmantè pou mwen. Pase kite yon ti kòmantè. Jèm videyo m yo. Epi abòne avèk mwen. Epi nou p ap egrèt avèk chanèl Wilta Grace Fidèle. Mèsi anpil fanatik mwen yo. Mèsi anpil. Nou menm ki gen Kris deja, e nou menm ki poko gen Kris, chèche mete l nan bak nou. Mèsi. Ciao!